Manman. Ou fèmen? Kounye a m ap fèmen live la wi. Ou t ap gade? M t ap gade. Kounye a m ap fèmen live la wi. Manman tout chemiz de nuit sou li. Manman. E pou ou pale mesye sa, mesye k ap vèni nou nan lari a, pou l gen, konnen l gen de pitit pou l okipe, pou l al travay, pou l okipe pitit yo, pou l pa depan de moun. Wi, man. Sa se pou moun k ap ba l 10 goud pou l manje, pou l ap pale de moun ki miyò pase l. M pale avè yo, manman. M pale avè yo, man. Pa okipe w de sa, madanm. M pale avè yo, paske mwen menm plis pou m fè live la, paske mwen m pa t leve konsa, m pa t leve jwenn moun ap mache ka ougan, m pa t leve jwenn bagay sa yo. M pa t leve jwenn jan de bagay sa yo ditou. So se mwen menm ki sot parèt la nan live la, mezanmi. Sa vle di mwen menm m pa leve jwenn jan de manman sa yo. Wè nèg ki fè videyo ki di manman m se manbo a ki ap travay avèk chèf bandi, ki bay chèf bandi. Wè si m ta jwenn nèg sa, cheri, m ap pale avè w. Wè si m ta jwenn nèg sa, m ta pran yon kòd, mare grenn li. M ba l yon premye ne, m ba l yon dezyèm ne, m ba l yon twazyèm ne pou m make sure ke li sere ase. E m ta pandje l tèt anba. Lè m fin pandje l tèt anba, kòd sa m fin mare l avè l la, m ta pase l nan yon plafon. M ta pran pwent kòd la, m t ap rale l pou m pandje l. So, nou ka konprann sansasyon an. Nou ka konprann, m t ap rale l konsa. M t ap rale l konsa. Paske manman moun pa jwe a sa. Moun pa jwe a sa. Paske mwen menm mwen resevwa yon edikasyon ki pa sanble avèk lòt. M resevwa yon edikasyon ki pa sanble avèk lòt. M pa leve konsa. M pa leve m jwenn manman m e nan pale moun mal, nan al ka ougan. M leve m jwenn manman m pral legliz cheri. So, lè li wè jan de bagay konsa, li fwase l. Sitou li an dèy, sitou li poko fin geri. Sa vle di lè l wè bagay sa yo, y ap blese l. M wè anpil moun ki bezwen fè bòz sou do fanmi an. M wè moun k ap fè, k ap pale, k ap di wi, mwen pran machin mwen sesi. M wè yo. M p ap ba nou exposure a. M p ap ba nou l. M p ap menm site non nou. Dayè m pa menm konn non nou. Toujou kontinye fè makak nou. Toujou kontinye. M p ap ba nou l. Sa m ap di nou guys, e pou m kontinye, manman m sa, se sa k fè m vin la pou m defann li. Premyèman, m pa vin pou m defann li sèlman. M vini pou m pale de li. M vin pou m fè live sa nan bi pou mwen pale. Paske vrè fanatik mwen yo ekri m, yo vle sòti nan konfizyon. Yo vle sòti nan dout. Paske yo vin rive yon kote yo pa ka defann mwen ankò. Paske yo pa gen ase agiman. Mwen fè l pou yo. Y ap ekri m, y ap di m, Chichi, fò di yon mo, fò bagay, fò bagay. E mwen fè l pou moun ke mwen te ye avan, byen avan ke m te yon atis, ke m te yon figi piblik. Paske atit la, atis la, se yon tit li ye. Se yon tit li ye. M se yon moun, m gon yon edikasyon ke m te resevwa. M gen yon fanmi. So, piga nou confuse. Wi, Chichi ap fè nou ri. Wi, Chichi gen bèl ti vwa. Wi, Chichi this, Chichi that. Men Chichi se yon moun avan tou. Chichi gon vi prive. Chichi te gen mennaj li. Chichi te gen nèg li. Se pa t relasyon piblik ke l te ye. Se yon relasyon prive ke l te ye. Dayè, m t ap afiche l sou tout rezo sosyo yo pou n te wè. Wi, m konn gen pwoblèm a nèg mwen. Nou konn konnen? Non. Wi, nèg mwen konn fè m dous. Nou konn konnen? Non. Nèg mwen konn ban m pwoblèm. Nou konn konnen? M konn bay nèg mwen pwoblèm tou. Nou konn konnen? Non. Mwen konn sikre nèg mwen. Nou konn konnen? Non, nou pa konnen. Nou pa konn anyen de vi prive m. Sa vle di, se sa k fè m wè ke m pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn moun. Nou konprann sa? M pa gen eksplikasyon pou m bay pèsòn moun. Ke manman m vin lave.